M gentan di konsa m ta pral di yon gwo mouchwa wouj m fè manzè renmen avè m. M di w ti bagay. Lè m ap koze ak fanm nan, fanm nan di wi, oh love you not pa, oh not speak. Speaking. M pa konprann sa fanm nan ap di nan menm. Kounye a m konnen w pale anglè baz. W ap di m di mal pou li fanm nan nèg la monchè. M ka pale avè fanm nan pou mwen. Fanm nan ap di no not speak. Not speak, not love. Mwen monchè ou anraje tou men. Ou tou de jwenn avè m ou konnen m pale anglè. Koupe l epi lage. Wi, kounye a la m vin jwenn avè w la, fanm nan ap pale m di oh love you not pa. Bye. Mwen pa di w I love you not. Sa vle di l pa renmen w menn. Ah, e sa l di? E lè l di m oh speak you not. Bye. Fanm nan. Mande w si w pale anglè. Pa kisa? Bay san rete. Pa kisa? Ok, kisa pou m di? Sa l di, li di konsa si m pale anglè. Alabas, fò di m de twa mo, m ka pale avèk fanm nan. Paske fanm nan. Donk ou wè fanm nan, se de di I don't give up some time anything but like that's somebody. Sa vle di, li t ap di konsa, cheri m pa renmen w, men m ap panse pou m wè si m ka renmen avè w. Oh, I don't know baby. Ok, bon m di w. Kounye a la men, fò fè m pale anglè a wi, m ka di l toujou. Anglè a yon lang ki fasil li ye. Bon tankou kote w, lè w kòmsi, si w ap li anglè, kote w wè A, se E li an kreyòl. Kote w wè E, se I li an, li. Ou konprann sa m di w la? Anyway, anytime, everything somebody. Anglè pa anglè, konsa nou lè yo pele gege. Tande koze. Kòman li m ap pale gege a? Bon, ti koze ou k ap montre m ou gade m fò sou ou la. Bon, m te ka fò sou ou la, monchè. Ay di, lè m di w, lè yo pele gege. Sa vle di, lè w di, lè w wè A, ou di E. La m di w, m t ap di w la, m di w le. E m di, w pele gege. Oh, oh, kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa. Sa di la w ap pale kaka ti baz.